pase sou li. Nan bèl ti fanm pitit. Timoun, sa rèd, wi. Sa rèd menm. Li pa rèd, li ta rèd ankò, non, papa. Men sa k pase la, men. M ap ba l baz, men. Pitit Izo, men. Pitit Izo, men, w al bay baz la. Ki Izo? Izo la, monchè. Ya, Izo, Izo. Bonswa. Oh, bonswa. Yon bèl timoun cheri. Bò isi w abite? Wi, bò isi m abite. Ok. M toujou wè lè m kwè yon vizaj konsa, eh. Men mwen menm tou, wi. Izo, Izo, Izo vilaj de Dye. Mezanmi, sa fache twòp. Izo vilaj de Dye. Izo vilaj de Dye. Vrèman enterese, men m pa t gen chans pou m pale avè w. Anben cheri, m panse si w enterese, mwen enterese tou, m panse nou ka ansanm cheri, sa w wè? Pa gen pwoblèm non. Wi? Mwen pa gen pwoblèm pou sa paske m te byen avè sa. Anben cheri, pa gen pwoblèm, men m ka kontinye anbrase w cheri? Pa gen pwoblèm cheri. Men sa w ap fè cheri, ou prale, n ap pale nan telefòn? Ah, n ap pale nan telefòn cheri. Anben ok cheri, n ap ale. Pa gen pwoblèm cheri. Ok cheri. E, e, e cheri m ba l. M gon bagay m bliye mande w wi. Bon m te kontan lè w pa t sot di m sa. Monchè ou konnen menn lè w wè bèl fanm kòmsi ou pètinan nan bagay sa yo. M te bliye mande w kiyès ki papa w wi. Papa m? Papa m rele Izo. Ki Izo cheri? E Izolan? Non, pa Izo. Ki Izo? Izo! Non men cheri, men ki Izo? Izo, chèf vilaj de Dye. Oh non cheri, m pap ka ansanm ou mèt ale. Oh, konsa cheri? Non non cheri ou mèt ale m pap ka ansanm.